Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. M te bliye ba nou dat maten an wi, jodi a se dènye jou mwa avril la, m pa anvi mwa sa ale paske son mwa ki pote de trè bòn nouvèl pou la popilasyon. Depi lè ane yo ap kòmanse, se youn nan mwa kote ke popilasyon an kapab bat bravo lakontantman pou li paske mwa sa li pote plezi avril 2023 se domaj mwa sa li menm li pwale. Mwen ap tande yon chanson maten an se yon chanson d'un Guyanais son non se Warren eben ou konnen yo chante an kreyòl tou ki diferan de kreyòl pa nou an gen de twa fraz nan mizik sa a ki rive sou mwen. Ki di, non fò pa lese tonbe, non fò pa abandone, pas nou se pitit Bondye, sa ki la pou nou, larivyè pe pa chaye y. Gon bon nouvèl ki kapab vini pou Ayiti. E se sa k fè w wè n ap goumen pou omwen bon nouvèl sa kapab vini pou peyi Dayiti. Genyen yon nouvèl la ki fèk tonbe kote ke nan Kwadèboukè, nan blòk Duval, nèg Ti Magali yo, apa Ti Magali la toujou? Ebyen nèg yo fèk fann tèt yon bandi ak tout madanm ni. Se bwa kale a ki ap kontinye. Se sa yo di tou senpleman. Men ekoute, m te di nou ke e bwa kale a li ranplase operasyon tònad la. Osi senple ke sa. Bwa kale a se li menm ki ranplase operasyon tònad. Gen yon mesaj ki vin jwenn nou la, se de la part de Sniper. Sniper youn nan polisye ki li menm deklare l ap goumen fas gang. Youn nan polisye ki pa gen bòs li ki se gang. Youn nan polisye k ap disyade tout lòt polisye pou yo pa nan kole dèyè ak gang. Sniper voye mesaj sa a patikilyèman pou jounalis an liy yo. Donk, lè polisye yo ap deplwaye, gen de fason y ap deplwaye, sispann filme yo. Ann tande Sniper, li menm nan mesaj sila. E mesye dam an liy yo ankò, ankò yon fwa, fè anpil atansyon. Pa swiv lapolis nan entèvansyon l yo. Pa filme lapolis nan entèvansyon l yo. E mèsi e pou kolaborasyon nou. Paske dènyèman m te fè yon sòti, m te di nou lapolis la bezwen popilasyon an. Konba sa n ap mennen an la a, nou pa ka fè l san nou menm, ki se pèp la, ki se popilasyon an. E m konnen nou se yon pèp ki brav, nou gen yon pèp ki detèmine, otomatikman, nou gen volonte, pa gen anyen ki enposib pou nou. Se Sniper pitit gason nou ki Yèbwa. Ban m di nou non, mesaj sa m ap fè l pase maten an la pou mesye, mesye dam jounalis an liy yo, fè anpil atansyon nan moman sa. Ok? Paske nou fè anpil atansyon. Le pli souvan, e de, m konn nan cha m wè nou podyab, n ap filme cha a, chak kote, menm lè nou nan echanj, nou la, n ap filme epi n mete yo an dirèk, li vin pa bon pou nou. Li pa bon pou nou, li pa bon pou travay nou. Fè anpil atansyon. Wè nan moman sa, Bwa Kale vèsyon 3 modifye a. Ok? Prefere nou ret nan zòn nou, goumen nan zòn nou, ok? Ede lapolis la goumen. Epi, nou konn bagay yo deja. Bwa Kale tout kote. Nou nan tout blòk, nou nan tout zòn. Ok? Travay la p ap kanpe. Popilasyon an, m ap mande nou fè anpil atansyon tou. Paske pandan n ap pwoteje zòn nou, pandan n ap demantle ti vòlè vakabon sal k ap vin mete latwoublay nan zòn nan, fè anpil atansyon tou pou nou pa viktim de sitwayen pezib tou. Ok, nou fè anpil atansyon. E Bwa Kale avè nou. Kon a se vèsyon 3 modifye, nou p ap kanpe. E mesye dam an liy yo ankò, ankò yon fwa, fè anpil atansyon. Pa swiv lapolis nan entèvansyon l yo. Pa filme lapolis nan entèvansyon l yo. Ok, nou p ap repete sa ankò. Mesye yo, pafwa, fè anpil atansyon. Pa filme lapolis nan entèvansyon l ap fè yo. Pafwa, anpil nan nou konn rann ke nou pa atenn objektif nou. Ok? Paske teknoloji a trè avanse, otomatikman ou pran ou an liy, ou sou Facebook, nou tout kote nèt. Ok, ou an dirèk, li pa bon pou nou, li pa bon pou misyon nou. Fè anpil atansyon. E si nou fè sa, se nou k ap peye l. Otomatikman, nou jwenn yon nèg ak yon telefòn nan men nou, pandan nou entèvansyon. Ok? Nou pase modòd la pou yo. Fè anpil atansyon. Pandan w ap filme nou, ok, la, nou pa bezwen sa a nan moman sa la. Ok? Fè anpil atansyon. Nou gen pou nou bezwen jounalis, wi. Ok, lè n ap fè konferans. Men nan moman sa a, nou pa gen, pa bagay manifestasyon k ap fèt. Se pa bagay festival. Ok? Se Bwa Kale k ap tonbe. Ok? M di nou sa. E Bwa Kale vèsyon 3 a, li modifye, nou tou modifye pawòl nou tou. Ok? Epi pèp ayisyen an avan. M ap kapote la pou zòn Sous Matla. Gon batay ki deklare nan blòk Sous Matla. Batay sa a, s on batay ki pral myèl. E nou espere ke se popilasyon an ki va bay bwa kale. Men kite m di nou, li pi bon lè on nèg ou pa t pase nan lekòl jounalis, ou vin nan rezo sosyo epi w ap lage. W ap wè yon nèg ki pa genyen sa n ta kapab rele etik, obyen ki pa genyen nosyon jounalistik, men ki ap bay enfòmasyon sou rezo a, w ap wè l kapab pi byen pase ke yon nèg ki jounalis. M pral eksplike nou. Nèg ki jounalis lan, li toujou bezwen ekilibre. Mwen bay yon enfòmasyon konsènan Sous Matla pou m di yè, nèg yo fè mò nan Sous Matla. Nèg bandi yo. Men m gen lenpresyon ke enfòmasyon sa li deranje anpil moun. O pwen ke gen moun k ap di a RL m ap parye avè w s on bandi. Men jounalis la l toujou a la kèt denfòmasyon. Si l jwenn yon enfòmasyon, li verifye l, li wè li otantik. Men mezanmi fò l lage enfòmasyon an. M pa kab kòmsi rete ap di se pèp la k ap bay bwa kale. Lè bandi parèt li touye de twa moun mezanmi fò nou di bandi touye de twa moun tou. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Pa egzanp, m fè yon emisyon pou m di ke men moun ki mouri lotbò yo, paran yo pale, yo pa bandi. Menm moun ki te touye sitwayen sa yo, yo rele papa youn nan yo pou mande ekskiz wi, paske se yon erè. Nou menm nou la n ap fè kòmantè. Gen yon lòt sitwayen ki di yon bagay, kòmantè l la parèt plis pwofesyonèl ki di ke nan analiz ou yo, fò w fè an sòt ke moun pa di oubyen pa sispèk ke ou nan bandi. La mwen m ka dakò avèk li. Men ankò fò m di ke se metye a m respekte lè m fè jan de kòmantè sa yo. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Paske nou nan yon sitiyasyon se bandi pou n derasinen. Pèp la ap bay bwa kale. Men tande mezanmi, men sa pou nou konprann. Èske nou konnen kounye a yon nèg ki pa renmen RL, epi veye la al antre nan mouvman an epi pandan m nan lari sa w tande a la yo di misye s on bandi. Se sa mwen pa vle a. Batay sous matla li plis enteresan. Batay la sou wout pou li fèt la. Men gen yon grenn bagay m ap mande lapolis. Lapolis, silvouplè, m pa tèlman renmen feeling sa. Se sa nou p ap dakò avè m. Paske kòmantè m yo, yo reyèl e yo touche pwen sansib yo. Lapolis silvouplè, ou pa ka dakò pou w anndan yon cha epi pèp la ap mache dèyè cha a. M pa fin renmen l. Ou konn poukisa? Oke sa ka rive cha a fè kouvèti l ap simen bal. Men se lè nèg yo ap simen bal an direksyon moun ki ap mache dèyè cha a. Konprann byen wi sa m ap di nou an paske nèg yo konn a cha. Bandi, kriminèl san fwa ni lwa, kanpe y ap tire sou cha a, o pwen ke yo fè l fè bak. Men m pa bezwen di nou si gon foul moun dèyè cha a, sa vle di nèg yo kapab fè masak. Genyen 2 cha ki gentan deplwaye la pou Sous Matla. Pèp la reyini ak manchèt li. Bagay Sous Matla sa fòk yo fini avèk li. Se sa popilasyon an di. Sa vle di, si m byen kwè la, bandi yo pral jwenn bagay nan men yo. E match la, li pral kòmanse. Yè gen lòbèy ki fèt. Gen nèg ki pran bwa. Men gen anpil moun ki tonbe nan popilasyon an. M pral ba nou kèk detay sou non chèf de gang ki nan zòn sila. Tande byen, nan zòn Sous Matla, m gon dwòn m voye anlè pou m gen kontwòl kriminèl sa paske nèg sa son kriminèl notwa. Ebyen, m poko gen twòp detay sou non sitwayen sa. Men tande byen kòman batay la pral fèt. Nèg nan Sous Matla, tande wi, yo ta sipoze jwenn bakòp yon lòt towo ki se yon gwo kriminèl notwa ki rele Bwa Manèt. Bwa Manèt la, se li menm ki chèf minotri. Tande wi! Misye m kwè li dirije pran bò lafito, Jamayik, minotri. Misye se yon kriminèl notwa. Danje fini. Ebyen se nèg sa yo ki pral kanpe pou goumen ak lapolis ak popilasyon an. Retenez bien ce nom, Bwa Manèt. Chèf minotri, E nou raple nou lè chaloup la te pran dife sou lanmè a? M kwè misye te nan mitan nèg yo. Misye pa t gen anyen. Ok. Men nou tande yon dosye Bèl Bòs tou paske lè nèg sa yo te boule a yo t ap rele Bèl Bòs. M kwè Bèl Bòs la se li menm ki dezyèm chèf nan blòk nou sot site la yo. Donk imedyatman Bwa Manèt pa la, se Bèl Bòs sa a ki li menm la pou pase alaksyon. Men tout nèg sa yo se kriminèl. Eeh kriminèl notwa, kriminèl fini. Donk la population de cette zone elle veut à tout prix en découdre ak mesye sa yo. Eske se pral yon konba mano a mano? Non. Men, se yon batay k ap fèt a distans. Mwen toujou antre nan yon lojik de pwoteksyon de la popilasyon. Si batay la pral fèt, ap genyen des morts dans le camp de la population ke nou pa avanse. Eske nou konprann sa m ap di nou an? Mwen vle ke pou lapolis asime responsabilite l. Ou wè m di lapolis, se pa les policiers paske anpil polisye vle kanpe sou batay. Nèg yo sou batay. Pandan nèg yo sou batay la fò m di nou ke nèg yo kadriye vilaj la. Yo kadriye vilaj la, men tande non, Izo toujou ap pran plezi l anndan. Izo gen enstalasyon l la pou klere lanmè a, pou gen kontwòl tout bagay, si gen chaloup k ap vini, si gen nèg k ap vini pa lamè pou kapab bay yon operasyon bwa kale nan do, ebyen nèg yo chache gen kontwòl sa. Men, tande byen sa m vle a mwen menm. M vle pou nou antre nan yon lojik batay kanpe. Batay kanpe. Paske fòk nèg yo jwenn bagay nan men yo. Kounye a la a, m ta renmen nou di m sa. Si m konnen popilasyon an pral mouri, èske mwen pa dwe di l sa? Men si m konnen yon chèf de gang pral mouri, a fèk gade l. A fèk ki gade l. Men, tout sa m ap fè, tout sa m ap di yo kòm kòmantè ki kapab un peu deranjan, ebyen se pou kapab pwoteje popilasyon an. Osi senpl ke sa. Paske lè yon peyi, yon nèg ou vle ret ladan l, w ap batay pou peyi a, epi kounye a la yon bon maten, kòmsi pou yon moun ta konprann ke li kapab trete w de gang. M pa konn joure, m p ap joure, men ekoute, gon bagay fòk nou kapab aksepte nan sosyete a. Se sa ki fè blan an diferan de nou. Li fè lòt kòmantè. Li pa fè modèl kòmantè sa yo. Se lè yon nèg ou afiche w, ou di w nan tèl klan, se lè sa a blan li menm li pran abò. Pa egzanp, si w pran yon fransè, lè l ap gade France 24, li kapab di se pwopagand y ap fè pou nèg oksidanto yo. Se sa l p ap dakò avèk yo. Se menm jan tou, m pa radyo nasyonal, m pa kab fè pwopagann pou Leta. Ou pa konprann? M pa konn nan kole dèyè ak bandi. M pa kab fè lwanj pou bandi. Kot sa nou pa ka konprann nan? Men sa m vle di nou mwen menm, e m ap di l chak jou. Jounen jodi a la, gon bò k kòmanse manyen. E fòk yo manyen l. Fòk tout nèg jwenn bagay nan men yo. Fiksasyon sou Izo. Fiksasyon sou Bwa Manèt. Fiksasyon sou Bogi. Fiksasyon sou Jeff. Fiksasyon sou Vitelòm. E aprè? E aprè? Lè nou fini ak moun sa yo, kisa n ap fè? Tout est fini? Non! Li p ap ka fini paske gen lòt moun, gen lòt gwoup de gang. Èske nou pa konprann? Paske si l fini konsa, gen moun k ap toujou nan kouri. Paske moun ki nan kolimatè lòt gang yo tankou jan m te di nou yè, kòman yo pral fè respire? En? Sa vle di, bagay la, fòk lapolis byen jere l. Èske nou konprann? Antouka, fò m di nou ke operasyon Bwa Kale a l ap rapousib dèyè bandi kriminèl san fwa ni lwa, mesye sa ki rele Meyè. Depi se yon kote yo sispèk Meyè ye, yo pati dèyè l. E fò m di nou m gon dènye enfòmasyon ki vin jwenn mwen la, nan pwochèn emisyon ke m ap fè, m pral bay detay. E li dwe evidan pou ke nèg sa yo kèlkeswa kote yo ye, pou yo mete lapat sou yo. M swete tou Bwa Kale a li kontinye pou nèg Savyen yo. Paske nèg Chandèl yo manyen yo anpil nan dènye jou sa yo e nou swete ke ebyen popilasyon an si l ka batay li veye l a pran de twa nan yo tou. Paske omwen fòk Ayisyen kapab viv nan peyi l, fòk Ayisyen kapab respire lakay li. Antouka mèsi la famille kòm toujou un maximum de commentaires un maximum de partage mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail epi aprè qu'est-ce qu'on dit à la prochaine.